Bonswa kòmè, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm cheri? Mwen anfòm wi, ou konnen. Madanm o, sa w fè m la yè swa a? Ou pa vin nan pwogram nan m ap tann ou pitit ou chita la on Blondine, Florence, mwen menm te gon Rutshelle, m ap tann ou pou vin danse madanm ou pa vini. Ah pa fòt mwen non, mwen te gen yon ti pwoblèm. Ah m byen pase pitit, m pap kache pale w, m byen pase ou pat la, m pase, m byen pase. Ki bagay? Wi. Oh m rate. Oh m regrèt nou pa la, m regrèt m byen pase, m ap tann nou, je m nan wout m ap gade kote n ap sòti, n pa vini, pa fòt mwen. Ah bon? Depi m di w Rutshelle pitit ou pat bezwen di anyen ankò, depi m di w Rutshelle ou konnen tout bagay fèt. Nèg menm ou t ale nan pwogram sa. Pitit ou bagay pwogram sa ou pat bezwen te gen nèg pou w t ale paske plen ti diri 100 pay nan pwogram nan pitit lè m di w m byen pase a m byen pase. Ah la la M te di kisa diri 100 pay wi. Wi ou konnen m pa ou konnen m pap ret konsa mwen menm ou konnen m pap ret konsa m pap pèdi pou ou e ou k nan erè mwen m pa nan erè. M konnen sa, m regrèt. Enben ou regrèt cheri. Mwen menm kote li ye fò m la paske mwen menm ou konnen kiyès m ye deja. M konnen sa. Ebyen ok. Wi ou konn sa deja. Dakò cheri a. Ebyen ok. M kontan tande w wi sè m e sa m t ap di w. Mwen tou wi komè. Ebyen aprè. Ebyen dakò cheri. Dakò makomè pam gwo bizou bye. Dakò mèsi. Ok. Skyly! Wi sista! Kote w ye la cheri coeur? Mwen la. Vin pa non non baz. Wi. Anba chalè sa w fèmen kò w anndan yon chanm pitit. M la wi a yon ti zanmi m t ap pale anndan la. Ou pa santi chalè? M santi l wi men m t ap pale nan telefòn m t ap vin jwenn ou. Ey, kot sèvant lan? Sèvant sa pitit mwen fè yon bagay avan m tèlman sezi. Di m non sista. Misye, manzè tèlman gentan frekan, manzè ap di fout! Li wè mwen ma Solo chita la e pandan nou chita li te gen foli vin siye. De fè ke l tande m ap pale yon bagay vwayaj. Men sista ou pa sipoze sèvi avè l twò lèd tou non, ou konnen son jèn fi. M pa konnen m pa gen anyen ansanm avè l e Solo t pa vle wè l. Oh li di konsa oh m pa fout sot, m pa konn kisa manzè di fout m tèlman sezi. M gon valiz koken sou tèt kabann nan, sou tèt tab la manzè voye l atè a li di Sa manzè san e map di w ankò m gen pou m vwayaje la m pa konnen ki jou ki dat e travay la di m wal voye m fè 3 mwa staj e veye manzè avèk Solo, Solo pa vle wè manzè, manzè fè derespektan sa avè m konnen Solo pral sèvi byen di a fi a pale lèd ansanm avè l. Pitit fò fò Ebyen si Solo deja pa vle wèl sista m panse ou ka fon ti eseye fon ti pale a Solo paske ou konnen son jèn fi moun nan se sanl genyen tou e pa paske lap travay avè nou pou Solo pa respektel tou M pale a Solo wi men ou konnen ti fi an gentan moutrel awogan granma Deja pou mwen menm ou pa bezwen enkyetem pou mwen paske map sèvi avèl nòmal men fò fon ti pale a Solo tou avan w ale. M pale a Solo wi men ou konnen. Fok ou on ti jan kounya. 3 mwa m pral fè sèl mwen e mwen menm sista. Bagay sa tèlman tris, m tèlman sezi pitit, m pa gen le chwa. Epi Solo pap vin banm pwoblèm tou non sista mwen fòm fè ti sòti m ou konnen kiyès mwen ye deja mwen menm. M renmen ti aktivite m bagay sa yo ou konprann. Sèlman kounya ou konnen e ou menm a Solo ki pral jere kay la avèk sèvant lan pou pa fè. Non ou pa bezwen enkyete w sista. Twòp bagay la pitit. E sa m tap di w wi paske kounya la. Bagay avè Solo gentan vrèman tris. 3 mwa Solo pa fè. Men non wap vini ou konnen fò tout ladann. 3 mwa deyò pa fasil non men. Li pa fasil men oblije sista. Map reziye m ou konnen. Wi e sa wi sista. Pitit jan wè m pale w la voye je fi sa pa renmen fè e banm wè la kite tout grenn vè atè. Jere fi sa. Ou pa bezwen enkyete w sista map jere tout bagay ou konnen. E sista m ou ye, m ap pran swen. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm non. M pa deranje w non, al kontinye pale a zanmi w. Ebyen pa gen pwoblèm. Fèmen pòt anndan kay la. M ba w pi wouj non mwen menm. M ap vini sista, ou konnen fò n pale a ti zanmi. Pa gen pwoblèm cheri. Oh seyè. Chalè ap fè m chita la wi. Cheri, ou wè malèt mwen m ap fè la wi. Paske w konnen jou a gentan prè. fòk m ale. Ou chita w ap bwè, ou pa wè mwen pa vin ede m fè malèt la? Cheri, pou m panse se kontan m kontan lè w prale a. Ah, m oblije cheri, m pa gen le chwa non. Pwoblèm. M pral kay ti kòm dèyè a la. Priye pou mwen cheri. Kisa w di a? Priye pou mwen, fòk ou priye pou mwen. Kouman w pral kale ti kò dèyè a la? M pa konprann ou. Ah, ki bò? Ou bon staj ou pral fè, kote gen tan, m pa menm gen tan. Bon, bay ki te ka di w yon semèn pou al fè gen nenpòt 3 mwa dèyè a. Ah, cheri, pa vin pa pran tout pwoblèm. Ou wè m pa menm al anpil rad menm. Ah, yo vann rad laba, yo vann rad laba. Wi, fò m fè shopping laba, ou konprann? Kounya di m non. M pral kite w la, pa fè dezòd non. Cheri, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Sa w genyen? An nou prale a bebe, m santi m ap mouri. Bon m bay, kounya mwen ou konnen m pral pòv wi. Cheri ou konnen pou mwen pa gen, pou ou menm, avèk ou menm, pa gen fanm ki egziste. Ou prale cheri. Enben fò m al nan studio, fò m al fè zong mwen, fò m al bay cheve. Konsa, a vye cheve sa nan tèt mwen an. Ou pa tap ri m. M la konsa menm. Di m non. M gentan sonje w wi depi avan m prale la. Pwoblèm ki genyen la, se paske mwen pa gen okenn fi nan mond lan ki egziste pou mwen aprè de ou menm. Wi, fè tèt mwen pran van la. Ou gen pawòl ou menm. Ou gen pawòl nan bouch ou. M konnen w gen pawòl. M pa okipe w non. Men wa sonje m pale w pou byen sèvi a sèvant lan cheri. A ki sèvant? M pa wè w ap pale a vye bay sèvant sa. Sèvant se yon soumoun sèvant sa ye, ap antre w ap antre nan koze moun. Sèvant lan soumoun li ye pa pran swen dam nan mwen tanpri souple. Rele sèvant ou an non fè pale avèl pou ka konnen ke w prale. Li vini pou yon ti jan dousman nan kay la ansanm. Ou ka vini ou pa vini la m mete l deyò. Wap di konsa la. Bon cheri banm met sa la. M pral rele sèvant lan fòm fon ti pale avèl kanmenm. M gen pwoblèm cheri, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Ba ou pa konn nan menm la menm. Ah. Mwen gen pwoblèm lajan. Ou al dòmi sou kabann lan wal lase wè. Ebyen se pwoblèm sa. E dòmi sou kòm ak pwoblèm lan. M pa abitye. Se abitid la k pral touye m la. Abitid la k pral touye m cheri. Fò reziye w konnen ou konnen m pap mouri m ap tounen. Madanm mwen de 3 mwa l al fè deyò sa pou mwen dakò. Mwen rele Malaïka. Malaïka! Malaïka! Kote l ye la? Malaïka! Wi ma la. Kot ti bòn sa? Oh, konsa mwen pale la ankò ti bòn sa. M di avèl tou fache, wap pati m di a tou fache bay madanm ap kite kay la lè fini. Wi madam, men mwen wi madam. Ou tann dat map rele w la ou pa janm vini. M pa tande non madam. Bon m di w madanm, m di w. Wi, mwen rele w la Malaïka, m pa ret anpil jou pou m ale paske konnen lòt semèn ma prale. Bon, m kite Solo nan men w la, silvouplè pran swen l pou mwen. E m pa kite moun ap vin fè bri nou menm a solo m wè lèt a sitwon nou ye toujou nan yayayay. Mwen madanm mesye sa mwen mesye sa mwen m pa m pa m pa santi m te ka ret avèl non paske mesye sa sou moun. Oh! Kòman sou moun nan? Apa son frekan apa son frekan ti bòn sa ye? Li sou moun madam. Kounya la li pral li pral kite pantalon l atè a li pral di E e demwazèl pran fòm kou pran fòm kou. Vye boksè tou sal sou li li pral kite yo atè a Ou tande se ou menm ki ou menm kap fèl fè frekans avèm konsa. Se ou menm, m te di w m pa t bezwen manzè nan kay la. Pale avè w, fò w ka konn kòman pou w pale avèk Solo. Ou ta voye chache yon timoun zòn Jakmèl yo, yon ti demwazèl nan zòn Jakmèl yo pou ta vin travay sèvant mwen. M peye w. Travay m ap travay. M peye w pou travay. Men ou pa sipoze ranse avè m tou non mesye. Non, m pa rive jiska. Wè pa m di w, se de Jakmèl ou te voye chache ti dam nan t ap sèvi m pi byen. Ou pa bezwen ap fè pil bri ansanm avèk fi a. Ok. M pale avèw Malaïka. Solo se li ki marim se depi m pa la Solo reprezante mwen menm se Solo ki bagay. A fwa wap di li pa lage kalson atè a li ka lage kalson atè a Loulou. E pa bagay sa yo wap vin pale la mwen mwen diw Solo nan kay la lap dirije kay la gen kontwòl kay la ansanm ak tanpri ou konn Solo renmen nève poul pa nan bò kou poul pa nan goumen isi an la. M pale avèw. Madam depil mennen w fi la map diw sa. Men madam an pale soti! Deyò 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 deyò! Yon ti sèvant sou moun mesye. Wi cheri, Pati. E sa wap kouri dèyèl. Pati. Wap kouri dèyèl paske ou konnen wap mennen fi. Mwen menm, ou konnen gen fanm mwen renmen nan mond lan pase w. Wi, enhen, Bondye m tou kite l la. Aprè Bondye nan syèl la avèk manman m. Depi gon fanm ki vin la map konnen. Degaje w. Mwen menm sa m ta fè lòt fanm lan. Sa w ta fè lòt fanm. M ta bay gate gou bouch mwen. M konnen nou. Anben antouka m pa gen pwoblèm avè w non, degaje w. Aprè de ou menm, aprè de ou menm pa gen lòt fanm ka. Moun nan moun nan pa gen fanm ankò. Ou wè kou l di sa ou gentan Delache la delache la. Non e frekan li pa ki sipoze di m si mennen fi konnen konnen m pap janm fè bagay sa e madichon yap ban mwen. L ap ban madichon sa vle di kounye a li menm kap pouse w al pran fanm. Cheri m pa bay gate gou bouch mwen cheri ok aprè de ou menm pa gen lòt fanm ankò tout fanm te mèt mouri aprè de ou menm kòm nou bezwen yo pou fè timoun pou agrandi mond lan ok men m pa nan fanm ankò. Mèsi fanm. Anben ok cheri pa gen pwoblèm non. M bay fè yon ti pwomennen la wi cheri sa w panse. Ah pa gen pwoblèm tande. M gen. pa fè. M mèt pati pou kò m oswa w ap rete? M mèt pati pou kò m. Ok cheri, m ap vini, ok? Bye. Love you. Dakò. Rele bòn nan vin pran vè a la. Ou kòmanse? Depi kounya? Ap de koze. Kounya la m kite moun sa yo la. E tenten zen an pral pete anndan kay sa la wi. Pral kite vè a la vre li di pou fi a vin pran. Mwen met vè a la tande. Tenten sa menm son pwoblèm li ye. Ou wè mesye sa soti pou banm pwoblèm nan kay sa. Ou wè depi l vini yon fanm la, mwen Malaïka map di sa. Map di dam nan sa. Epi tou, kan madanm nan ale, li ka vin byen avè m wi. Li genlè konnen l pral moute sou mwen mal la. M ap deranje l tou. M ap di l sa m pa t dwe di. Konnen l pa konnen. Mwen men travay m ap travay, m pa vin m pa vin bay piyay isi a la. Epi m byen grangou la, madanm nan pa ban m fè anyen la. M ta manje la. Ou bèl anpil. Mèsi. Lè m di w bèl e konsa w ka reponn mwen. Lè m di w bèl e ti bo ou fè pou mwen. Bebe men, jodi a la, ou tèlman ban m plezi. Mwen renmen sa anpil wi. Ou te kontan? Anpil anpil. M te kontan tou cheri. Yon bèl sa tou. Pa ta ka pa ban m bon plezi. Oh, m pa ba w manti. M di w sa deja, pou fanm sa, pa gen anyen m p ap fè. Men ban m di w antre non cheri. Si m al toujou la, si m dòmi avè l. Cheri, oh. Wi, ou pral dòmi wi. Fanm sa di cheri. Li te pa di m al dòmi avè l jodi a, ou konn bagay yo. Ou konnen afè m e mwen li ye. Ou konn sa deja men, kanmenm. Ann ale, n ap pale rele m lè w. M ap rele w, rele m. Ou ti pye mwen ak mwen ale. Ah, m kite w. Bon m di w, m ap met sekirite la pou w tande. Pa gen pwoblèm. Pou w ka gen kontwòl madanm mwen pi byen. Tchao. Tchao bebe. Byen dòmi, panse a moman an. Ok. Mwen tou m ap panse a moman an, ou konnen. M pa rele Romeo ankò paske m di l m la lontan m pa janm. Alo Romeo wi men non dat ou fè m chita la m ap tann ou ou pa janm vini e dayè m te di w nan ki restoran m ap tann ou deja m nan restoran trè lontan wi. Epi ou preske rive epi ok map tann ou. M enpasyan map tann ou m paka tann pou m wèw depi jou sware a waw map tann ou. Yes, se pa pwoblèm bebe, m devan ok map vini. Map antre ok. Nou la wi. Depi konbyen tan ou la menm? Bon m te rele w deja, m te di m te deja deplase. M la trè lontan. Trè lontan. Ebyen depi konnya m parèt la, ou rele m la oubyen m desann deyò? Ebyen m pa t ka tann pou m di w non, paske depi jou swa sa. Ah! Jan m konnen w renmen Rutshelle, m kwaze avè w nan yon bal Rutshelle. Ben wi. Sa fè cho ok! Ou konnen m p ap pa la, depi se Rutshelle m p ap pa la. Sa k pase menm? Pandan mwen m di w dirèk, sa w di m di w dirèk. Yon bèl ti fanm tankou w jan w ye la, m ta dwe nan kè m nan vi m wi, pou w te nèt wi, san jamè deplase. Konsa? Dirèk, m pa nan pase akote. Romeo dirèk cheri. M pa nan pase akote, m pa gen pwezi powèm m pral esplike w, m parèt dirèk, m vle w nan vi m, nan kè m. Ou sur sa? Of course! Ou vle m demontre w sa? Ou vle m demontre w sa ofwa? E lò sa, ou panse lò dirèk la sa pral etone moun? Men tande byen. Konbyen fwa de fwa pou nou wè ke on nèg pran nenpòt konbyen tan pou l koze avèk on fanm? Epi finalman se on bagay li te bezwen fin pran li epi M pa mande sa tou. M just dirèk. M tou sur ke m renmen w, m vle w nan vi m. M montre w on bèl ti pitit, san m al ansanm avè w. Si tout fwa ke ou vle nou fè yon ansanm, nou fè l. Si w pa vle tou, nou pa fè l. E konsa m pa nan pèdi tan. Kontinye laba. Se nenpòt madanm mwen di madanm mwen ke m pa pèdi gou bouch mwen vre. Mwen gen pran ti grenn sa la, m pral gade kisa ki gen lakay li la. M ap kite biyè a la, m pral pale avè l avan m pa vin pèdi biyè m. Mwen konnen kisa k pase anvan, ou konprann? Yeah. Anfòm. Non pa m se Solo. Non pa m se Emma. Emma. Jan m di w la mwen menm, depi jodi a mwen menm m konsidere kòm mennaj mwen. Epi m pase. Dayè m pa gen madanm. Bon, de tout fason, depi w di. Èske w renmen wè m cheri? Non, mwen e madanm mwen. Depi jodi a se madanm mwen. Pou m gade mouton sa mwen menm se konsa m aji wi. Se menm tou piti. Men mwen mwen te. Mwen swete ou kenbe tout sa w di yo. M swete ou pa di yo sou fanm. Kòman kòman sou fanm? Men ou pa akonpanye m kenbe m la. Non, si m ta akonpanye w, l ta pral met la chita bò kote m. Bon mwen se pou kòm m chita sou taksi la la, lè m gade m wè sa. Mwen vin la tout kè sote paske li ka panse ke mari w, mennaj ou, ale twalèt, ou konprann? Men sa pap deranje si m ta chita bò kote w? Wi, sa pap deranje m non, men pa chita twò pre m, w ap chita. Non, m sèl tabou, ou konprann? M pral pran biyè m laba, m depoze la pou mwen chita, m kite telefòn mwen ansanm avè l. Cheri, li ta pi bon nou ta pase chita la pito, sa w panse? M pa konnen, ou ka chita kote w ap pi alèz lan. Si w ap pi alèz lan, chita la. Mwen di w bag mwen koube. Ou pa bezwen fè tèt cho, m ap la, m poko prale. M ka mete w alèz. Ou konnen gon bagay ki di w, le temps perdu ne se rattrape jamais. Ou konprann? Se yon bagay mwen menm, m mache sou li. Pase la. M ba w verite, mwen santi m ere, èske w asepte pou m chita bò kote w la a, pou nou pale ansanm, ou konprann? Men ou te gentan di m non deja, se la belle Emma. Wi, se Emmanuela, m bliye non, kijan w di yo rele ankò? Solo. Solo. Wi, se Solo. Poukisa yo rele w Solo? E non non oubyen? Solo se non m. Siyati se Gran Bwa, Solo Gran Bwa, la fanmi Gran Bwa. Gran Bwa. Wi, Gran Bwa. A kondisyon m pa jwe. Kòman sa cheri? M trè jalouz. Epi nan jalouz mwen an tou. M gentan konnen pa gen moun, pa gen moun ki pa jalou. Ben wi, m di w pa m pa ka egzajere. Tout jalouz pa Ou ka depase mezi? Yes. Pa pwoblèm. Paske devan nèg mwen, m pa gen zanmi, m pa konn anyen. Non, m ta renmen lè w jalouz la tou. Fòk ou fè respè w tou. Ebyen ok cheri, kòm nou fèk kòmanse pa gen bagay sa. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Alright, tout set. Gran bwa? Ki bwa? Sa e pa di bwa m konnen an non. Ki bwa? Ou ka eksplike m ki bwa? Bon. Adèle, ou konnen, nan moman an, li jis yon presans ankò pa gen tan la. Siyati m se gran bwa, lè fini. Tout bwa nèt. Le contraire de gran bwa? Bon. M pa t pran jan w panse a. Dakò. Men, bon, ou konnen mwen menm, nan zòn kote m soti Pòdepè a, yo konn di jenn gason Pòdepè yo mawozo wi, men nou pa mawozo nou. Fason nou fonksyone, ke sa nou bezwen nou pran l. Bon, mwen menm depi Pòdepè a, m pa konn anyen nan Pòdepè paske m pa janm pa t la. W ap konnen yon jou. Sa nou bezwen nou toujou pran sa nou bezwen. Ou pa gen mennaj, mwen m pa gen mennaj, sa vle di ke nou renmen. Sa di w m pa gen mennaj? M ap damou fò w, ou konprann? M di sa k pase deyò a, m di bon, m ap rantre pou m pran ti ji la, pou m repoze m, pou m fè kèlke minit apre m ale. Mwen konsa tou mwen strese lakay la, m pa fè anyen, m di bon, fò m vin la, m vin pran yon ti byè la, m poze m rilaks mwen, ou konprann? N ap tou fè wout ansanm, ou pa gen mennaj, yon bèl fanm tankou m ou pa t ap janm kite w mache la pou kò w. Bon cheri, bon nou renmen, e fini. E mete kòd ou nan sa la. Konsa menm, e konsa. M kontan wi cheri. Konsa menm, nou renmen. Cheri, met kòd ou la pou nou ka pale. Mwen panse, bon, nan moman, gade sa w bezwen an se pran. Kiyès ou ye? Pale m plis de ou menm. Bon, m abite. M pa ka jis ba w nimewo m konsa. Bon, se pandan nou pale nenpòt ki moun. Bon, mwen. Paske m abite tou prè, m abite nan Depi m wè jis di m rele Solo, ou pa ban m siyati, ou pa di m. Siyati m se gran bra. Gran bra. Solo gran bra. Se siyati m sa. Dakò. M abite nan yon koulè sou tèt mwen anlè a la. M pa di se gran nèg mwen ye non, men lè m wè kote m abite a. Ann mete kote nou la n a pale, ou konprann? Jis di m silvouplè. Silvouplè. Ok, men ou ka jis retire kòd telefòn nan, mesye? Bon, m pa fè sa pou ou non. Ou ka retire avèk anprent menm? Ou konn non an deja, se Emma. Wi. M ap jis met nimewo a epi ou menm w ap rele m. Mwen va rele w. M ap tou mete non an pou mwen wè si tout bagay bon, ou konprann? So, pa gen pwoblèm. M ap make Emma. Jis mete Emma la. M Solo. Dèyè l la, Emma Madan Solo. Madan Solo. Kòman? Emma Madan Solo. Ban m di w jenòm, w ap koze ansanm avè m, ou pa ka jis mete Cheri, pa gen koze nan sa ankò. Bay sa w bezwen ekri an. Pase w pa pi devan. E, e, atansyon. Ban m di w. Ou wè mwen m s on moun, m pa fasil jan w panse a. Se ou konn jwenn yo, jis jwenn yo, pou koze, ou di konsa e mennaj ou, men fò w pran tan pou koze ansanm avè m. Cheri, bon, m pa. Men anplis tou, m poko rekonèt ou, m pa konn ou, m jis wè w la, ou pa ka di konsa Madan Solo. Se dezape youn bay rekonèt lòt. Ou konprann? Wi, m konnen, men ou pa ka jis di Madan Solo. Lè fini, ban m di w tou jenòm, m jis ba w nimewo a. Men pa panse pandan m ba w nimewo a ke bon ou bon. Dakò? Ok? Kòmsi sa pa anyen pou m jis ba w yon nimewo, m ba w nimewo a. E anplis m ka ba w nimewo a ou pa enterese m tou, m jis pa ekri w ankò. Cheri, m ap di w yon bagay. Tanpri, si se m pase w ba w yon kò pa dakò, se m ta di w cheri. Non, w ap jis rele m nan non m. Ok. Matmwazèl, Emma, e m ap di w yon bagay. Gen yon bagay ki di w ke whatever sa w bezwen se pran l. E nou tout se Ayisyen. Ou se Ayisyèn, mwen se yon Ayisyen. Yo di la ka, e, kòman yo di sa la? Ou konnen m pa bon nan franse a, maskilen, kòman yo feminen ankò? O nivo de la popilasyon ayisyèn. Jis di l an anglè. Ok. Ou se yon Ayisyèn, mwen se yon Ayisyen. Nou ap viv nan peyi etranje, ou konprann? E ou se moun bò, ou se moun Pòdepè, ou pa di moun ki bò li non. Bon, m se moun Kafou. Ou se moun Kafou, ok, trè byen. E desten pa gen desten pa fè. Ok? Sa pou, e desten k fè mwen, m pa t antre nan restoran an la. Se pandan gon ide m sou machin mwen, gon ide m di antre. Mwen menm m ap chofè, m pa mache. Ou konprann? Ide di m antre, mwen vin di m te vin pran byè, paske m pa, m santi m yon ti jan strese, m lakay la m sèl, m poukò m, m pa gen moun pou m fè ti plezi bagay. Ou konprann? Ou ka jis di m ou sèl lakay ou, men m pa anndan lakay ou, ou ka wè gen madanm ou k ap dòmi dèyè do w. Non, m pa gen madanm, m gen yon sèvant lakay la k ap pwòpte kay la pou fè manje pou mwen, men m pa gen madanm. M pa gen prèv, mwen m se yon moun ki aji a prèv. Dakò? Epi lè fini prèv la tou pa twò enpòtan pou mwen paske m pa jis renmen m pa renmen ansanm avè w, m jis ba w yon nimewo. Ok, aprè lè w pral pale ansanm avè m, aprè m ap wè si w se moun pa m nan, si m ka renmen ansanm avè w ou pa. Dakò? Ebyen, kòm m byen di w, m p ap rete non, paske li kòmanse ta, m panse li lanse li nan 8 è 33 yo. M p ap rete paske kòmanse ta, m pral rele yon Uber pou l ka vin pran m, pou m al lakay mwen, dakò? Bon, si w pa vle tout sa, bon, m la, m gen machin, m pral depoze w cheri, ki pwoblèm sa? Non, pa enkyete w. Sa vle di si m konn lakay ou, nou fò m al depoze w. Non, mesye, non, non, m p ap depoze w, bil sa, bil la sou kont mwen. Bil la, nou pa bon, bon, avèk nèg Pòdepè ou nan afè cheri. Avèk nèg Pòdepè e konsa mwen ye. Non, ou pa bezwen enkyete w pou sa, m ap jis pran yon Uber. Nou pral depoze w.